Menm gwo bagay m pa ka konprann. Kounye a se yon sèl bagay k ap fè it nan Chili menm. Gad la menm m pa anvi rete tou menm nan. Ay, se yon Meksik, yon Meksik, yon Meksik. Bon menm kouzen m pa wè, tonnè bwèt la gen pi. Piga kouzen m al Meksik non mesye wo. Ah, m a di kouzen m pa ka rache, wa kouzen m pa ka di pou l la avè m, pou l al Meksik, pou l kite m nan Chili pou kò m. Jan fredi Chili rèd. Ay men m pa nan bagay sa a, e nou de a. Kiyès? Kiyès tonnè? Kouzen! Oh, kouzen pase non, gade. M mèt pase monchè, pase. Fèt sou non misye la. Oh, kouzen. Oh, you know what I'm saying? Yes, my friend, yes, my friend. M panse w al Meksik, wi. Non. Gade, e sou non m ye la, m panse m di w al Meksik la, ou ale kite m, wi. Non, pa ta prale kite w. E sa m ap di, monchè, w pa te ka ale kite m, mwen, ou tou bay nonm sou mwen. Imajine w se yon bagay kwaze la. Wi, ah, monchè. Wi, men fò lè w rive isit la, fò w bwase moun yo tou. Sa k ap fèt la, kouzen? Ah, monchè, anyen menm ki pa fèt, monchè, anyen menm granmoun nan, pa gen anyen k ap fèt. Ou lage m, sa k ta di sa? Ah, mwen, bon, m pa kenbe w, monchè, kon m lage w la, m pa lage w, monchè, m kenbe w. M pa kenbe w, gade distans, m pa ka kenbe w, m pa ka lage w, monchè. Yo, kouzen, ban m di w, ban m mande w kote la, yon ti lajan. Prete? Lajan? Wi, bro. Paske, men, tout kote m pase, men, m ap chache Ayisyen, men, pou m mande prete, men, m pa ka, tout al Meksik, wi, kouzen. Pa gen yon prete, e sèl ou m jwenn pou m mande prete. Pa gen Ayisyen menm nan Chili ankò, non. Non, e pa cho, non. Tout al Meksik, wi. Tout al Meksik. Hey, ami, bon, ak dlo gen Meksik la menm. Wi, epidemi. Ami, ami, kowonaviris, wi. Ami, sa dlo gen Meksik? Pi piga, e la man k ap tonbe Meksik, non? Ami, ok, kouzen, kòm e kouzen m ye, ou konnen m pa ka blo, men. M ap ba w l, kouzen. Ki lè w ap ban mwen frè m nan? Demen, kouzen. Ok, granmoun. M ap ba w lajan. Pa gen anpil non, men ou mèt kenbe sa nan men w. Demen si Dye vle di wi. Wi, kouzen. Wi, ok, pa gen cho. Dede se m a tchoko la lakay ou a 4 è di maten m vin del nan mwen tande. Pa gen cho. Anben, ou pa achte lajan sa la. Kouzen, ou pa bezwen konn, ou prete m yon bagay. Anben, ok, pa gen cho. Anben, kouzen, n a wè demen. N a wè demen 4 è di maten boul. Yo, I'm saying, my friend. Sèl m te genyen frè m nan. You know what I'm saying? Yes, my friend. Ya, n a pale kouzen. De se 4 è di maten wi frè m nan. Wi kouzen. Ok frè m nan. Ay tout Ayisyen ap lage Meksik yo lage pou yo ame avèk lajan m nan men m nan. Gade kòman m bouke Jezi. M bouke mache twòp. Oh Senyè, m resi rive nan fwontyè Meksik lan. Gad! M resi rive kounya la bon, ban m bat pou m monte Etazini papa. Mèsi. Mèsi. Oh kouzen! Oh, ak gen a kouzen? Oh, ou te pran wout la tou? Ki wout m te pran avè w la? Ki wout sa fò m ap pale men ki wout? Wout pou al Meksik lan kouzen. Pou m al Meksik frè m ki kote? Frè m nan, wè, ou vin lakay mwen, ou poze lajan nan men m. Pa vre? Ou di konsa w ap ban m lajan mwen ou bagay sa yo. Men kounya frè m tande, aprè 2 jou w al Meksik. Frè m nan, m ap dòmi, lajan mwen ap mache dèyè w, nanm mwen ap mache dèyè w pou lajan m nan frè m. M pa vin la pou pran wout frè m nan, wè. Sa se Meksik, sa Etazini frè m nan. Ou pa fout pase Etazini la pou w ap ban m lajan m nan frè m nan. Konsa w ap jip sou mwen kouzen pou. Frè m pa gen kaka sa la frè m nan. M pa al Etazini? Ki kote w pral Etazini? Wè la m kwè m di w sa? Wè la, sa e Meksik, sa Etazini. Wè w pa pase la pou w ap ban m lajan m nan frè m nan. W ap pase w ban m lajan m nan baz. Ou pa gen lajan pou ban mwen granmoun nan? Non. Anben ann tounen Chili pou w al ban m lajan m nan granmoun nan. Ann ale.